Ou pase ou tcheke nou la, kisa w bezwen menm? Monchè, se dlo m te bezwen lekòl. Ok. Men kòman w ap viv menm? Ou gen paran? Kot paran w yo? Papa w touye manman w? Oh, papa w touye manman w? Kòman papa w touye manman w lan? Ou pa konnen nan diskisyon te ye? An ou wè l nan kamera l rale zam li touye l. Sa trajik men. E konbyen kòb sachè dlo a vann? 45 dola sachè dlo a vann ou pral vann li? Kòman w rele? Yvenson. Nèg ki bò w ye nan Dèlma? Ki bò w soti menm? Ki bò w soti? M fèt Solino, m grandi Nazon. Ou fèt Solino, ou grandi Nazon, men depi lè w ap viv, pa gen okenn moun fanmi kòmsi ki janm fon an. Matant ou pa okipe w. Ou nan lari a, konsa w ap viv nan lari a sèlman. Ok. Misye antouka mesye, e Jephte Volcy, ekire radyo a, bagay yo fèt yon lòt jan. Misye di l bezwen yon sachè dlo pou l vann, 45 dola, ebyen. E n ap jere sa apre. M ap fè misye achte plizyè sachè dlo. N ap jere sa apre, n pa bezwen bay kòb la devan kamera. Moun pa bezwen konbyen kòb nou ba misye, nou pral ba misye. Pa met bagay nan men misye, ok? Mèt koupe l, mèt met bagay nan men misye.